Mesye, kòmantè TikTok twò gou. Sa son nèg ki gon fanm, fanm nan mande l soti nan wikenn nan. Li di konsa, l ap kite l soti ak zanmi l yo nan wikenn lan si moun TikTok di l ki bèt sa ye. Meni. N ap travèse pou n wè. Misye di konsa, sa son dragon si l pa twonpe l. Bèt nou sot wè a wi. Men nou gen sou nou. Li sanble pitit elefan. Men m sur ke se yon tig. Sa di, men lion Samson te touye a leve ankò wi. Men l ap gade m. Ah mesye, moun yo pa konn bèt sa! Nan ki depatman an Ayiti ki gen elefan sa menm? Mezanmi! Di konsa, poul manman m nan yo te vòlè a wi. Kibò w jwenn foto l? Kleren sa k ap touye m wi. Tankou m wè reken gen 4 pat. Adje! Ka di, jan m pè koulèv. Men koulèv la wi! Ah, nou egzajere. Premye fwa m wè mori a tout tèt li.